Jocelyn, se Pedro, m vin chache lajan m. Patat ou dwe m ou pa janm peye m. Jocelyn, ouvè pòt la, m konnen w la. Mesye, m ka ede w? Wi, se Jocelyn m bezwen. Kisa m mande w? Di se Pedro. Se patat li dwe m lajan m li pa janm vle peye m. Jodi a m vin touche. Ebyen ok, fè yon ti tann. Mezanmi, gad yon strès nan yon ti peyi. Nan kisa Jocelyn mete m la a? Jocelyn! Vire tounen w ap fè moun pale de ou nan katye a. Men Pedro deyò a, m tande lajan Pedro nan men w, men ou l ap tann deyò a, ou sòti pou vin ba l lajan l. Sanwont. Jocelyn! Jocelyn! Si w pa sòti a lajan m nan, m ap kraze kay la wi. Menm dife m ap mete. Kote Jocelyn m ap rele a? Ah, pa okipe misye. Gade Jocelyn degaje w fon jan tande, m pa ka pran imilyasyon sa, men moun yo sòti pou yo avili m sou katye a wi. Bon, pa enkyete w, degaje w pran sa, al fèmen bouch misye avè l. Jos, hehehehe, pa enkyete w cheri, fè madanm ou konfyans, m pral jere sa. Menm bèbè l ap bèbè. Enjenyè ap dòmi, wa retounen kote l. Ki enjenyè sa? M pa konprann sa w ap di m lan. Ou pa konn achte peye, prete remèt? Ou pa konnen prete se ti frè kado? Ki bagay sa w ap di m la madanm? Ou pa konn depi w manje lajan Pedro fò w peye Pedro? Quelle idée! Dayè, se ki Pedro? Antouka madanm, se lajan m bezwen wi, m p ap di w sa ankò non. E kòm si w pase demen. Petèt Jocelyn a resevwa w? Oh oh! Oh oh madanm, tèt ou pa dwat? M p ap tann ni 24 èdtan, ni 24 segonn ankò pou m jwenn kòb mwen an. M p ap pran nan fo pwomès nan men nou ankò. Anmwey! Kale m lajan m, madanm! Kale m lajan m! Anmwey! Oh oh! Bon pou frekan, ou pa gen moun ki dwe w isit la. Oh oh! Konsa menm, ou pral konn jòj! Oh oh! Ou ap menase m lakay mwen an. Madanm, m ka pase sou ou wi. Ebyen, kenbe pwomès ou. Pa gen istwa.